Kote l fè la? Men mwen, ou t ap fè derespektan avè m devan. M konnen nou wi. Sa granmoun sa gen la? Kòman granmoun nan? E mwen ki te fè manman w? Sa w genyen? M konnen nou wi. Granmoun toujou di sa. Lougawou nan fanmi, mal pou kenbe. Matlòt anba pla pye, mal pou dekouvri. Zangi ou ta souse, ou pap jwenn yon mò. Ki vè k pike w la lè sa madanm? Vè ki pike w la, se li k pike m tou. Vè k pike w la e li k pike m. Ou pa wont, kounye a m ta vin a yon nèg anndan kay la ou ta bezwen pran l. Ou chita la, w ap monte tèt pitit mwen pou sa. Gade, depeche w, depeche w pou w ban m la tande. Wi matant, m te bezwen pale avè w wi. M la, m ap tande w. M te bezwen di w mèsi pou tout sa ke w fè pou mwen la. Paske aprè sa k fin rive a, ou akeyi m lakay ou. Ou toujou kanpe avèk fanmi an, manman m espesyalman. Bon, m te vle di w mèsi pou sa. Ou pa bezwen di m mèsi. Nou tout konnen konsa m ye pou fanmi an. Bon, m ap di w mèsi, w ap vin di konsa m pa bezwen di w mèsi. M pa bezwen mèsi nan men fanmi an. Poukisa? Se devwa mwen. M fè li. Valè devwa w gen pou fè w pa fè, se devwa w fè li. Bon, jan m te di w deja, m pa ret anpil tan la, m ap prepare m pou m deplase. Se sa k fè m te vle remèsye w. Men m ap ba w yon lòt konsèy tou. Fè atansyon avèk Suzlie, avèk nèg sa nan kay la. M te di w sa lotrejou, an palan de lotrejou, mwen vle ekskize m tou pou jan m te pale avè w la. Jan w di an, ou se granmoun kay ou, se ou k konn sa pou fè ak sa pou pa fè, m pa t dwe monte sou ou konsa. Ou pa bezwen eskize m li two ta. 1, Dezyèmman m konnen konsa nou ye. M konnen depi ti poul cho se malfini k dèyè li. Sa k fèt la deja fèt. Ne t'inquiète pas. Wi, pou m fini nan sa m ta di a, se fè atansyon avèk Suzlie. Suzlie bezwen atansyon matant. Malerezman se sèl grenn pitit la w fè a, ou pap ka kite l pou yon nèg. Si w kite l ap fè pase mizè pou w la, demen se lè nèg sa vire bounda l li kite w e ou k ap wè l. E m ba w byen. Pitit rete pitit, ou pa gen dwa pou w ap aji konsa avè l konsènan nèg ou an. E sesi si w pa pran men w nan sa, Suzlie ap fè w, ap fè w lonje men w pi lwen ke kote l ka rive. Mwen di w sa, mwen redi w sa ankò. Kon timoun yo konn di, lage avèti pa touye kokobe. E m ba w byen. Jan w di an, on mari ka kite yon madanm, on madanm ka kite on mari, menm jan on pitit ka kite manman wi. Valè sa manman konn ap fè, ou pa konn wè on seri de manman a chay sou tèt yo, kwabosal, pitit yo, lè pitit yo parèt, ap fè tout akseswa nan lari an, fè vagabon drive yo, kanpe sou twotwa, fè tout akseswa pou pitit. Demen si Dye vle lè yo nan fakilte, pafwa se on zanmi wi lè y ap gradye yo envite. Yo konn nye manman an wi ka zong sal, ki pa penyen, ki chita nan kwabosal la kap manje menm kote a kochon pou fè edikasyon pitit wi. Sa vle di, se pa yon gason sèlman ki ka kite yon fi, pitit ka kite manman tou ok. M vle tout moun konprann sa. Yon pitit ka kite yon manman, jan yon mari kite madanm, yon madanm ka kite yon mari, yon manman ka kite yon pitit, menm jan yon pitit ka kite manman. Paske m gen anpil egzanp devan m. Anpil, anpil, anpil egzanp. Félicitations. Merci pour l'applaudissement. Nèg sa, nèg sa genlè e nan syèl li soti l ateri bò isi a pou mwen osi. Kòm m pap la lè mèvèy yo ap fèt la tou. Foumi a ban m nouvèl. Se foumi bon nouvèl. Mouri w pral mouri. Ou gen pou tande, m ap tann ou, m ap tande. Mwen menm m fini. Mwen gen pou m di w mèsi, m di w vin fini. Pa enkyete w. Apa lòt jou m jwenn Ashley, Ashley di m w anpeche moun yo viv nan relasyon yo, Jenny. Kounya se Ashley w al tande? Bon, m byen kontan w jwenn avè m la wi. Dayè, yo pa jije yon sèl yanm jan m konn tande granmoun yo di l lan. Se nòmal pou ta mande m kòman, kisa. Ou pa al kay Flò? E kounye a m pral fè yon ti pase kay Flò. Omwen Flò a di w si ke si ke m antre nan relasyon l vrèman vre. Pa okipe Ashley tande. K ap mete nou nan konfiziyon an. Tèt chaje. Bon, sa w fè menm? Ou genlè pa al wè manman m a timoun yo anlè a? M ale, pitit, m ale. M pa pase souvan, men m toujou fè yon ti pase kanmenm, wi. Ou konnen m pa vrèman gen tan, sè m. Antouka, pa okipe l tande, sè m. Kòman sa regle menm? W al wè timoun yo? Ah, m pa ale non, Jenny. M pa gen m pa gen yon pyès la pou m pote. Bon, sa k pase menm? Mizè, pitit, oh. Pa gen lavi. Lè m fè yon degouden, gen dèfwa m oblije pase lòt direksyon al peye lekòl timoun. Jenny, m pa gen a ki reponn, m pa gen a ki rele. Ou menm ki pou ta fè yon bagay pou mwen maten, midi, swa, se abiye. Mache, fè pediki, maniki, m met fo cheve. M pa ka konte sou nou. Flò menm chita lakay. Sa m ka di? Nou menm ki ta fè fanm yo ki ta leve maten an. Gade redi m redi pou nou. Gade travay m travay kay moun pou nou. Pou m elve nou. Pran djòb nan restoran. Pran djòb nan makèt pou m elve nou. Gade kounye a se mwen k ap pase mizè. Menm pote nou pa pote yon bagay pou mwen. Sista ban m di w yon bagay. Se pa kesyon nou pa panse avè w ni pou n te pase wè w pot yon bagay pou ou. Youn, ou pa janm gen yon telefòn stab nan men w. M te ka gen yon bagay m rele w, m pa jwenn ou. 1. M pa konn pou Flò li menm. Lèfini ban m di w yon bagay. Ou konn kote m ap travay, ou ta pase pot yon ti bagay pou mwen. Ki kote Andremèn? Kay mouche dyab ou a? W ap, mwen menm w ap travay kay mesye a, se kòmsi se rete w rete avèk li wi. Dènyèman m al mande pou ou. E pa ti malonèt m pran devan non. E konsa wi. Mesye sa an gran, mesye sa sou moun. Donk li toujou pi bon se ou menm ki pou chache konn kote nou ye ou konn nimewo telefòn mwen prete yon telefòn m rele mwen oubyen rele Flò. Tann mwen Laura, m pa konprann ou. M ap gade m avèk lè matlòt ou. Matlòt mwen? Di Bondye mèsi mwen menm mwen pa ta swete matlòt ou men si m te vle m tap matlòt ou mwen matlòt ou e ou gen pou jwenn nan lari a ou gen pi mal pase m pou matlòt paske jan m wè nèg ou ap gade bouda fanm nan lari a ou poko gen matlòt ou gen pou gen matlòt. Ah bon? Ou poko gen matlòt. Ok! M konprann. Met poze w dèyè matlòt ou ye poze w wap jwenn matlòt. Ou jan nèg mwen ap gade bouda. Ak sa wap ranmase yo pou pa ta gen matlòt. Ah bon enben w konnen m byen. Di m non. Ou rankontre avè m deja? Di m non. Madanm silvouplè wi. Non m pa konprann ou. Kòman w di si pou te matlòt mwen w tap matlòt mwen deja. Si w gon nè rele mouche w la e pa sou mwen pou pase. E pa anyen non feeling ou bezwen ba li. Ok m konprann. Anyen pou nèg la te rayi m la. E sa fè w ap vin pale m de Suzy, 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 Suzy a. Ki sa m te rayi l? Sa son nèg tou pou moun ap fè diskisyon pou li? Aprè ou menm, kiyès ki pou t al debloke l nan men mèt li? Bon, amwens ke l ta gen lajan. Ah bon? Men mwen menm e pa konsa. Sa m konn frekante yo e pa konsa yo ye. E se si mwen menm mwen pa t ap ranmase sa nan lari vin mete la. Erezman w fè l antre, bat pou l rete. E pa pou mwen. Ah, m konprann. E sa k fè w ap mache, w ap mete ti bout bagay anndan kay la lè l vini pou pran feeling nan ou an? M konnen l wi, bann ras pa bon. An, e sa? An nèg la w te renmen la Laura? Enben nan je zegwi wap wèl. Bann ti pa bon. Antoulèka kòm m tande w te gen pou w ale, si w te ka banm kay la jodi an l tap bon. Pase ou wè lè moun antre nan vi prive mwen, wè pou nèg sa, menm pitit mwen, m pa asepte di nenpòt pawòl. Ok? An e konsa? E sa e sa ka rive se li menm tou kap monte tèt Suzy fè Suzy fè tout bagay sa yo wi. Nèg la pa bon devan Suzy. An Laura! Se ou menm kap monte tèt Suzy? Sa e frekan. M pral map vin pou li. Ou konnen tout mizè nap pase an la tou. Nou ka leve atè a de jou. Avèk a lèd yon sèl moun sèlman n ka leve atè a. Lèd de ki èd Jenny? Ban m di w yon ti bagay. Ou sonje Izaak bèl? Izaak? Izaak! Ansyen mennaj Flò lan. Oh! M sonje wi, ansyen ti mennaj Flò an. Pitit, nèg sa tèlman ap byen pase, se yon bagay m pa ka konprann mwen menm. Bon, mwen èske pa nan dyab li ye? Ou konn sa k bèl nan istwa la? Li vle pou l pale avèk Flò. Sèlman, Flò pa vle. Misye gentan vini la, l gen pou l vini, l ap ban m biznis. L ap leve m atè. Bon, a dènyèman, m pa kache di w cheri, m gen pàn kay, se li misye ki ban m ti kòb kay la, m peye kay mwen. Oh, Jenny, konsa w mechan. Mwen ap pran yon ti kòb pou ou, Jenny menm. Rele w pa rele m. Ou di m, men enpe kòb ou kite pou mwen, Jenny, ou konnen afè m pa bon pitit. Bon kote m te wè w sè m. Ou konnen byen m renmen pataje, donk m pa gen pwoblèm pou m te ba ou. Fò pa di sa sista, kilè m te konsa, sa w ap fè m konsa. Oh oh Jenny. Donk ou konn sa k bèl la cheri? Ni mwen menm, ni ou menm, ni manman m, ni Ashley, nou tout nèt ka leve atè. Il suffit ke Flo aksepte pale avèk Isaac sèlman. Bon pa di l pale avè l Jenny. Oh! Lè m pale avèk Flo, li di se relasyon l m bezwen kraze, se bagay li m bezwen rantre. Donk li p ap pale a Isaac. M di l yon senp pale, pale, pale sèlman pou l avèk moun nan wi. Pale pou l pale avè l sèlman wi, anyen ankò non. Isaac tèlman ap tann apèl manzè, ou pa ta imajine w. Donk ou menm ou gen pou devwa, paske menm ou menm tou, sa va depan de jan w jwe, degaje w antanke pi gran, mete pi gran sou ou, al plen tèt Flò pou Flò pale avèk Isaac. Ou wè lè l fin pale avèk Isaac, menm ou menm tou afè al travay avèk mesye sa m tande ki sòti pou l manje vyann sou po w lan, ou pa al travay avèk li ankò. W ap gen pwòp biznis pa w nan men w pou jere. Donk ou gen pou devwa plen tèt Flò, paske lè m pale avè l, gade, ou gen pou devwa pou plen ni tèt Flò, ni tèt manman m, ni tèt Ashley. A ou menm Ashley ap di mwen menm se e pou lari a m ye se sesi, mwen menm m pa ka ret konsa mwen menm. Donk m gen vi m, m gen bagay mwen pou m jere, m gen afè m bezwen, èske m ka rete ap tande pou m ap tann se moun ki bon tout lasent jounen? Non! M pa ka viv konsa, donk ou gen pou devwa plen tèt Flò baz. Fè l pale ak Flò k mete nou nan mizè l ye la cheri. Flò. On ti bonjou pou Flò di mezanmi, ansyen mennaj li, li pa ka di ti bonjou pou nou ta leve atè a. Bon menm lè Flò t ap jere on ti bagay an kachèt avè l, sa sa fè kote Alexandre t ap konnen piti. Kote kout manchèt nan dlo pou gen mak ou menm. Kote l fè la? Men mwen, ou t ap fè derespektan avè m devan. M konnen nou wi. Sa granmoun sa gen la? Kòman granmoun nan? E mwen ki te fè manman w? Sa w genyen? M konnen nou wi. Granmoun toujou di sa. Lougawou nan fanmi, mal pou kenbe. Matlòt anba pla pye, mal pou dekouvri. Zangi ou ta souse, ou p ap jwenn yon mòp. Ki vè k pike w la lè sa madanm? Vè ki pike w la, se li k pike m tou. Vè k pike w la, e li k pike m. Ou pa wont? Kounye moun ta vin a yon nèg anndan kay la ou ta bezwen pran l? Ou chita la, w ap monte tèt pitit mwen pou sa? Gade, depeche w, depeche w pou wè m la tande. Depeche w pou wè m la. Mwen di w m ap sòti w ap di m ba w la. Si m pa t vle sòti ou panse w te ka fè m sot la? Wi se nòmal. Se nòmal. Fè bak, ban m pase. Men wout la wi. Ban m pase pou m pa kole avè w pase m ka Men wout la. Kiyès ou ye ban m pase. Men wout la. Ban m pase. Fè bak pou m ka pase pou m pa Ou pa ka pase? Madam Emma ban m pase. Wi kounye an se nòmal ou matlòt mwen fò w rele m madam Emma. Kiyès ki matlòt ou a? Konbyen fwa pou m di w m pa bezwen sa w ranmase a la? Ou bliye si m rankontre a tout jan de gason kote m ap travay la? E vre? Ou se sa menm ki pou ta kokenn la? Se pou byen y ap pale w wi madanm. Ki byen? Kòman moun pale moun pou byen? Lè w pale moun pou byen, se lè ou ensilte moun nan. E pa nèg yo di w pa genyen non. Yo di w piga w bliye pitit grenn pitit fi w genyen an pou li. Ou bliye sa m te di w? Ou avili tèt ou tande, zangi. Kounya m ta renmen konn sa k pran la jodi a. Ou ta souse l. Rete! Sa m wè la wi. Wi, e li menm wi. Gwo bout bagay nwè w la wi. Ah bon? Shit, pa gen pwoblèm. Enben, se sa, li tèlman enterese, li tèlman enterese ou ki fè ou gentan nan koulè, ou gentan nan tout. M pa konnen, w ap pale? M bliye si se matant mwen ou ye la non. Kenbe kòlèt mwen, mennen, kenbe l. Bon, sa w konnen a jenn fanm manna fè matant fè bak. Kenbe kòlèt mwen. Matant fè bak. Kenbe l long. Fè bak pou m pa twonpe m, fè bak. Ooh! On bagay fin pase, l pase, epi kounya la menm, li la tè nou tout nèt ap soufri. Pou Bon, Flo konn sa, li konnen manman m, jan manman m ap redi. Manman m gen lestomak k ap fè mal, manman m toujou ap gen pwoblèm grangou. Chak semèn manman m kay doktè, mezanmi. Mwen m tèlman panse avè w menm, m tèlman panse avè w. Chak jou m di sa, m di se li menm ki lotè ni ou menm ni manman m nan mizè nou ye la paske non si l te aksepte avèk Isaac, lè konsa pa t konsa nou t ap ye. Nou t ap byen wo. Lè konsa pa t al drive devan pòt kay mesye sa la pou l ta vin fè w desepsyon. Enben Jenny ban m yon bagay non, m pral kot Flo, ban m yon bagay non nan valiz la. E pou jan mwen move manman pitit, m pa gen anyen non. Donk se nan ti bwa, m pa ba w manti. Wè ti bagay sa? Nan sa Isaac te voye pou mwen avan yè, li ret la toujou pitit. Enben ok pitit, mèsi. Pitit, w a achte yon ti pen vre pou timoun yo pitit. Pase pou jan mwen move manman wi sè m. Ah sè m. M kontan wè w wi. Enben ok sè m, n a pale. M ka pase lòt bò a tou wi, men m pa wè w konnen. Enben ok sè m. Enben dakò. M kontan wè w wi cheri m. Enben ok. Mwen menm tou sè m. Men ni wi, gad mizè lòt la, epi kounya la menm menm, lòt la menm menm li kenbe yon bagay la kòmsi pou li sèlman pale avèk yon moun pou l ede lòt la, gade. Ayy. L ap gade bouda tout fanm nan lari. Ah bon? E l pa respekte m. Kote w te ye pou te gade l ap gade bouda tout fanm nan? Ou te ba l tiz pou l te gade bouda pa w la tou? Mwen menm. Oh oh. Mwen menm. Sa pou m fè ata gaz la? L ap travay? Ata gaz? Pran enfòmasyon plis. Ata gaz? Mwen matant m byen poze la, pa kite pou mwen chavire dèyè tèt mwen. E vle m vle l chavire wi, e vle m vle l chavire Laura. Bondye. E vle m vle l chavire. M vrèman pa wè poukisa fi sa ap sal kò l la. Kòman m ap sal kò m la? Lè m di w pa itil ou a ap gad bouda moun nan lari. Manti fò w bliye ki bò m ap travay, ou bliye si se nan ba m ap travay. Oh, li konn al kote w? Bliye si m gen dosye tout moun. Oh, ok, ou konn ba l randevou pou l al kote ou? Pou m al, pou l al fè kisa? Pou l al fè kisa kote m? Oh, sa vle di pami tout ban ki genyen nan ba pa w la sèlman l konn ale? Sa pou m fè l? Ah bon. Son haine ou te gentan genyen la kont mwen menm, renmen w renmen, men w ta dwe di m sa wi zangi, ou pap souse yon mòt. Yon mòt ou pap souse. Bon pa ret ase pou ou, sa m pral souse la? Oh, pa ret ase pou mwen. Madanm mwen, eskize m. Ey, kenbe kenbe kò w, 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 si pa bon. Kounye w ta soti la pou bat mwen pou nèg sa a wi, m konnen nou wi. Ou wè m pa fè l anyen jodi a, m ap bat li kanmenm. M ap takinen l. E li k ap monte tèt siz li. Antoulèka, mande manman w kijan yo rele m lè m te piti tande, ti landeng. Ou tande? Mande manman w sa. Mo sa w ap konprann sa l vle di. M ap takinen w anvan m tande kote tonton w ap vin chèche w pou w ale a. Frekan. M ap boulvèse lespri. Frekan. Anyen nèg la te renmen. Ti matlòt dèyè manman. Kounye a matlòt la anba pla pye m la m pa konnen non. E granmoun yo k gen rezon wi. Matlòt anba pla pye. Li ra pou konn sa.